ti vòlè w ye Shabba. Ou te konn pase dwòg pou Zibo wi Shabba. E se dwòg ou te konn ap pote pou Zibo, kokorat. Poze w isi a la. Pa moute la. E mwen gòj peyi a. E mwen moun ap gade. Nou k ap jape nan fowòm, fè ti gwoup fowòm masisi nou konn ap ranse. Kisa n ka fè m? Kisa n ka, nou ka manyen m? Fè ti gwoup fowòm masisi nou. Kisa n ka fè m ankò la? Pale, sesi sela. Shabba w se vòlè, ok? Ok, ou se ti vòlè, kounye a m wè w fè yon vye live sou Instagram wap joure, oh wi sesi sela, Richie kite mele bounda m a Richie. Kisa k Richie a? Kote Richie jwe pase m? Kote w jwe pase m? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m nan etchamay sa la? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m si w pa nan Carimi la? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m nan etchamay sa la? Si w pa nan Carimi, ki nèg ki jwe pi lwen ke Jimmy Danger? Fè m konnen, ban mwen la. Si w pa nan Carimi la, ou pa nan Carimi, ou pa nan Tabou Combo, hein? M ka di T-Vice tou. T-Vice konn fè bon kou. M ka di T-Vice. Men si w pa nan djaz sa yo la, ki nèg la k jwe pi lwen pase m? Ban m yon nèg la n ap fè ti konplo masisi a la ki jwe pi lwen pase m. Oubyen kòmsi yo konnen nou ke Jimmy Danger. Kòmsi nou se pakèt bann ti vakabon, ou ap gade vye Shabba vòlè. Vye Shabba vòlè dwòg, yo met sachè nwa nan tèt pou y al tiye w deja. Ou te vòlè yon dwòg Shabba, yo met sachè nwa nan tèt pou y al tiye w. Pa bliye sa non Shabba, poze w. M di w sa wi, e gè sa a, kote w foure tèt ou a Shabba l pa bon pou ou. M di w sa deja. Shabba kote w foure tèt ou a la, m ap deplimen w plim pa plim Shabba. M di w sa deja. Gaz kole l ye, la kote l kole l kole la, m pa konn kote l pral kole. Antouka m wè Shabba ap pale de manje, sesi, Shabba, epòk mal ayisyen nan kay m t ap jwe. Epòk chak mal ayisyen nan kay m t ap jwe wi. Si Djo, si Djo se gason, si Djo se gason, l ap di Shabba pe djòl li wi, si Djo se gason, si Djo se gason. Men si Djo se gason l ap di Shabba pe djòl ou. Epi Shabba korije djòl ou avè 700 dola, kiyès ou te bay li la? M fè yon videyo kiyès ki ladann e timoun bò lakay mwen. Videyo m te fè a timoun ki t ap danse e timoun Peguivil. Ok m ka ba w respè la vre e Saxo m pa t gen kontak li. M rele w m di yo ban m Saxo ou te ban mwen l. Tande e konsa m ye mwen menm. E konsa m ye. M pa nan voye moute pou moun ka gade m, m pa nan bagay konsa. Ou fè m ap di w sa w te fè. M te fè videyo kanaval, m rele w m di yo ban m Saxo. Ou t ap achte figi m tou. Ou t ap achte figi m, ou konn kisa w fè m. Ou konn kisa w fè m, w ap achte figi m. Ou a monchè, m ap fè w jwenn Saxo, m di w ya bon bagay. Ou fè m jwenn Saxo, men afè bagay 700 ki bò sa a? Ki kote w depoze 700 dola sa la? Pou kiyès? M janm al Ayiti m bay kat mwen nan mouda m bay kòb sou mwen. Si Djo se moun, Djo ka pale avè w. Si Djo se moun, e m pa t janm konn vire avè w tou. M pa t janm konn vire avè w. M pa t janm konn vire avè w, m te konn vire a Djo. Ok? M pa gen m pral di de Djo la, m pa gen m pral fè de Djo. Ok? Djo pa nan afè m la. M pa gen m pral di de Djo, mal anyen de Djo. Ok? M pa gen m pral di de Djo. Yo rele m Jimmy Danger, m se yon gason. Ok? M pa masisi, m se yon gason. Ok? M se yon gason, m grandi byen. Ok? M grandi nan 6 pyès kay nan Peguivil. M grandi byen. Sa vle di manje pa anyen pou mwen. M pa pral bay sa pran plas nan vi m. Gen bagay m p ap fè nan vi m. M pa yon ti repwochan, ok? Ou se yon ti kokorat. Ou sot lwen. Ok Shabba, ou sot lwen. E sa k fè nòmal, ou te fè sa pou Hervé Laplanta tou. Ou di Laplanta te konn ap frape pòt ou pou achte tikè pou li. Sa vle di nèg se yon pakèt visye yo ye. Nèg se yon pakèt masisi yo ye. Ou konprann sa m ap di w? Mwen menm yo rele m Jimmy Danger. M grandi nan manje. Papa m se te makout Peguivil. Papa m te sekirite Cedras. Sa vle di gen mizè m pa konnen. M grandi byen. Sa vle di gen bagay m pa repete moun mwen menm. M se yon gran nèg de nati. Ok Shabba, m se yon gran nèg de nati. Ou pa ka di sa. Nati. Ou pa ka di sa Shabba. Hein? Ou t ap di nati. Ok Shabba, m se yon gran nèg de nati. Ok Shabba. Ok Shabba, ou pa ka di bagay sa yo. Djòl ou pa bon, ou se yon chyen manje atè. Hein? Ou se yon kokorat. Ou se yon ti parvenu monchè. Ki fèk gon ti bagay nan men w, ou konn sa m di w? Kounye a pou w ap pale de sa w fè, ki sa w pa fè. Hein? Flannè debake nan fouba m ak tout kòb mwen nan mouda m. Hein? N ap chill, n ap relax, se nòmal. Nan foli sou moun, ou fè kleren, tout nèg ap relax avè w. W ap rele nèg vini, vini. Lè w kòmsi, lè w te kwaze m nan fouba, ou kòmsi ou pa t wè m te tab mwen, m ap bwè gwòg mwen, aprè kanaval mas konpa, ou wè m anndan fouba, lo kòb mwen sou mwen. Shabba, korije djòl ou, nou chyen sal foli sou moun. Ou se yon kokorat. Hein? Ou pa t espere si w t ap la a. Ou se yon kokorat. Depi w ap pale se de sa w fè. Ou se yon kokorat ou ye. Ou konn sa m di w, ou pa t panse si dwòg te ka mete w sou moun, Shabba. Se sa k fè w nan eta sa a. Ou pa t panse si dwòg te ka mete w sou moun. Se kòmsi se nan pase dwòg ki mete w la ki fè w gen ti apat. Ki bwat katon? Ki sa w gen? Ou gen bwat katon? Hein? Ou gen bwat katon, e pa kay ou gen. Ou gen bwat katon. Ou se yon kokorat. Hein, ou vòlè 40 000 dola nan men yon vye Silvini la. Hein? Ou se yon vye kokorat. Hein? Ou vòlè 40 000 dola nan men yon Silvini. Hein? Ou vòlè 40 000 dola nan men yon Silvini la pou achte yon vye machin. Pou achte yon vye Mercedes. Bounda Claudia. Bounda Claudia pi chè ke Mercedes Shabba wi. Shabba, Mercedes wè Shabba pran syèl la. Bounda Claudia pi chè ke Mercedes la wi. 6000 moun kole. Mercedes ou wè Shabba ap moutre a la, bounda Claudia pi chè ke Mercedes la wi. E sak banm pwoblèm wi. Bounda Claudia pi chè ke Mercedes Shabba wi. Kòmsi mesye, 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 mesye nou pa ka nan gwo peyi sa mesye pou nap bay manti, pou nap ranse mesye. Mesye nou pa ka nan gwo peyi sa mesye. Mesye m di nou sa klè wi. Afè m bat bon lè m tap jwe nan djaz. M di nou sa klè, m toujou di sa nan jou a la. Afè m bat bon lè m tap jwe nan djaz. Men mesye kounya la m pa pè, m pa pè, m pa pè nou. E m pat janm pè nou. E nou te toujou pè m. M te toujou sou tèt nou. Depi nou wè m tanperaman m, n ap achte figi m. M te toujou sou tèt nou, menm si n ap ranse pran pòz nou, m te toujou bòs nou. Paske m toujou sou tèt nou. Nou toujou pè m menm. M son flannè. Ou son kokorat, anvan w ap pale, ou te di sa de Laplanta, ou Laplanta frape pòt kay ou ap mande w kòb tikè. Ou son kokorat Shabba, ou son kokorat, ou pa t panse si w t ap la. E Pouchon Divèjen k mete m nan pwoblèm sa wi. E Pouchon wi lè w te vin nan djakout, yo pa t vle pran w. E Pouchon k t ap goumen pou yo pran w wi. E Pouchon k te goumen pou yo mete w nan djakout wi. Kounye a, se nèg sa k ban m dezòd sa la wi. Kounye a pou vye Shabba kokorat, san stil, san anyen, dan pouri. Hein, Claudia kite w pou djòl santi. E Shabba. E pou djòl santi Claudia kite w wi. E Claudia k di djòl ou santi. M gen voice sa yo la wi. E Claudia k di djòl ou santi menm wi. Voice yo la, m ka jwe yo. Claudia kite w pou djòl santi. Hein, ou gon fo dan nan djòl ou. Al ranje l pito anvan w ap pale, anvan w ap ranse a moun. Kiyès ou ye Shabba? Ou son kokorat. Hein, e mizik, e mizik ki sove w. Hein? E mizik ki sove w. Ou se premye moun ki pati nan fanmi w. Hein, Shabba, ou se premye moun ki pati nan fanmi w. Hein, e mizik ki sove w kounye a w gen foli frekan. Hein, kounye a w gen, kiyès ou ye Shabba? On vye kokorat ou ye, mandyan visye. Kounye a w ap pale de Micky. Bon, m pral rale dosye Micky a. M pral rale dosye Micky a wi. Pandan w fè kan a Roody Delpé a la a. Se mwen a Roody Delpé ki t ap plen mouda w sou chat la wi. Ou bliye? Chen santi, chen sal. Se mwen a Roody Delpé ki t ap plen mouda w sou chacha chat wi. Ou bliye? Se mwen a Roody Delpé menm wi ki t ap plen mouda w sou chacha chat. Lè w rele Micky ou di Micky yo, mi kòmsi misye ap joure w, o wi, misye ap joure Sofia. Ou se yon kokorat, Black Izi te di m sa. Avan Black Izi mouri li di m se ou di l, ou fè l vre, ou se yon kokorat. E lè m te wè w bò Patrick la la, bò studio, m pa t fout w yon kalòt. Se wè m wè w pa ka pran yon kalòt wi. Lè m te wè w bò studio Patrick la Shabba m pa t fout w yon kalòt. E wè m wè w pa ka pran yon kalòt wi, m ba w vag. Lè m gade m di vye Shabba podyab. Lè m gade m di vye Shabba podyab. Ou konprann sa m ap di w? Lè m gade m wè ou pa ka pran yon kalòt. Ou se yon vye chen tripotay ou ye. Pa bliye, pa bliye yon ti visye w ye. Se nan bounda Jude Celestin w te ye. Se nan bouda Jude Celestin w te ye. E lè Micky prezidan kounye a ou pot tèt ou visye. Micky milyon pil. Menm tenis, menm tenis Micky fè w lave. Chen sal foli sou moun. A dyòl pa bon lan. A dyòl kav ou a. Hein? Menm tenis Micky w lave. Menm kilòt Sofia w lave wi. Pou Micky ka pale avè w. Ti grangou visye. Hein? Ti visye w ye. Hein? Lè w vin New York la, e mache lanbe kay bougi a la. Manje rès pitit bougi. Timoun ap krache nan manje ba w manje isi a la. Ou se yon vye visye kounye a w gen foli frekan Shabba. Ti grangou ou te fè l vre. M ta pral nan Micky ou fè l. Kounya la Micky gen kòb pase m? Micky gen bèl fanm pase m? Kounya reponn mwen, èske Michel Martelly gen kòb pase m? Reponn mwen kounya la, èske Michel Martelly gen kòb pase m? M pa t al nan Micky ki te mele moun dam a Micky. Èske Micky ap mennen pase m la? Èske Michel Martelly ap mennen pase m? Èske Michel Martelly gen kòb pase m? Fè m konnen. Èske Michel gen bèl fanm pase m? Fè m konnen. On sexy m genyen. Èske Michel Martelly gen bèl fanm pase m? Fè m konnen. Ou t ap bay m pa t al nan Michel. E pa kounya m genyen l. E pa kounya m ap mennen. E pa kounya mwen k ap mennen. E pa kounya se mwen ki pou fè moun gade w chen sal sanwont, foli sou moun, w ap pale moun te sou kont ou lè al Ayiti, w ap ba moun manje. Ki manje w ba moun nan la? E mwen dous ankò wi, si Djo se gason, pa gen m pral di de Djo la. M se yon gason. Pa gen m pral di de Djo. Yo rele m Jimmy Danger. Ok? M grandi nan sa k rele manje. Peguy-Ville, manman m te konn ap fè moun kado manje. Manman m still ap fè moun kado manje. Ok? Yo rele m Jimmy Danger. M grandi nan sa k rele manje. Ok? M on ti pantan. M on ti pantan sou manje. M on, e bagay m fè pou moun m pa janm repete yo. M on ti pantan. Yo rele m Jimmy Danger. M grandi byen. Ok? M pa t pitit brant. Men m grandi byen. M grandi, m te gen televizyon, manje, tout bagay lakay mwen. Depi m leve, manman m gen boutik. Ok? M pa grandi mal menm jan avè w kokorat ki tonbe Mòn Laza, k ap dòmi ka moun. M pa janm dòmi ka moun nan Pòtoprens nan vi m. M ka vin nan USA m dòmi ka moun. Men Pòtoprens m pa t janm dòmi ka moun. M te yon ti prens. M te dènye pitit manman m. Ok, chen sal. M se dènye pitit manman m. M te yon prens nan Peguy-Ville. Ti vakabon chen sal foli sou moun. Tan nou pase, nou pa dakò tan n pase. E tan nou pase, nou fini, nou pa dakò nou fini. Ou fin granmoun, gad eta w la, nan panse kri, fè jalouzi pou fanm, figi w fini. E ou fini, w ap mache santi fò sou moun, djòl ou santi. Hein? Ou gen fo dan nan djòl, e klè, ou gen fo dan, ou mete yon sèk, zansiv ou wouj tankou balèn. Hein? Zansiv ou wouj tankou balèn. Kounye a w gen foli frekan a laj ou, w ap rele moun kokorat, sesi sela. Gad tèt ou avan Shabba, avan w di moun kokorat. Shabba gad tèt ou avan w di moun kokorat, sousou, ou se pi gwo sousou isi. Ti grangou ye. Michel Martelly konn krache nan figi w wi Shabba. Michel Martelly konn krache nan figi w wi. Ou pa menm pale non, sou moun chen sal foli sou moun. Ti grangou ye, admèt ou se ti grangou biznis lan. Ou se chyen biznis lan. M wap pale de Richie, oh Richie se kèl kenbe. Kite bèl bounda m a Richie. M ap plen bounda nou tout. M di nou sa klè, wi, kel te Richie, whatever moun li a. M ap plen bounda nou tout isi. Biznis sa ou pa ka et konsa. Nou pran biznis tankou e byen manman nou, e byen papa nou l ye, n ap ranse ladann, nou pa ede jèn, nou pa fè anyen. Oh Richie, Richie fin granmoun, bounda Richie plise, bounda w plise, kite m rele bounda m a Richie. Kisa k Richie a? Oh wi se kè Richie ap kenbe. Di Richie vin pale avèm. Di Richie vin pale avèm. Nenpòt whatever nèg ki fache a, moute sou dom. Wap dim Richie fache, sesi sela. La nan bounda nou. Nou fin granmoun, nou fè biznis lan menm jan a politik an Ayiti. E nou fin granmoun se nou kap mennen toujou. Nou fin granmoun se nou kap ranse, la jenès ap soufri. Jèn jèn ti gason pa ka jwe, e nou menm kap ranse nan figi moun, ti vòlè dwòg. M regrèt m pa lakay mwen m pa gen flit mwen la. M pa ka detripe w la menn. Ti chyen sal, ti vòlè, ti vakabon ki gen foli frekan. Kounye a vye Shabba wi. A laj ou Shabba, ou toujou renmen timoun. Depi timoun yo vin wè la, yo pot devwa pou ou mawon. Depi timoun Shabba pot devwa, Shabba mawon. Depi timoun Shabba yo sot lekòl la pot devwa pou Shabba, Shabba mawon. Shabba tou mawon, li tou mawon, e Claudia podyab kap degaje l wi. Hein, wap fè frekan, timoun wap dòmi pil sou pil. Hein, wap fè frekan ou gen kòb konsa. Hein, Shabba pitit mwen gen 2 zan, se nan chanm pou kont li lap dòmi nan mansion wi. Li konn ap woule nan mach eskalye wi. Nan 18 mach eskalye pou lap woule wi, pitip pitip wi. Hein, e 2 zan pitit mwen gen wi, li nan chanm li pou kont li wi. Ou gen 2 timoun Miami la ap dòmi kole bounda. Kisa w fè pou timoun ou yo? Ke ranse ou se milyonè, ou gen kòb, kisa w fè pou pitit ou? Pitit ou ap mache sal, kisa w fè pou pitit ou? Ou se milyonè. Kisa w fè pou pitit ou? Se pat Claudia kap degaje l. Kisa w fè pou timoun yo? Ki kay timoun yo genyen? Timoun yo gen kay Miami? Ki kay timoun ou genyen? Pandan w ap jape w ap ranse a la, kote pitit ou ap dòmi Miami? Pitit ou gen kay? Ou gen kay pou pitit ou? Mwen m mouri la pitit mwen kontan wi. Ni Miami la ni Québec wi. M mouri la 2 timoun mwen yo kontan. E m gen kòb la de jenerasyon ak jenerasyon la. E m se grenn nèg la m mouri la pitit mwen kontan wi. Yo gen asirans wi. Ou son ti vakabon nan peyi ou gen foli frekan, pitit ou ap dòmi kole bounda, epi ou gen kòb. Achte yon kay pou pitit ou. Achte yon kay, menm si w pa Claudia, achte yon kay pou Claudia. Menm si w pa Claudia, pou timoun yo ka byen dòmi. Sispann retire timoun yo nan apatman, chen sal foli frekan. Ak epi ou bay twòp dlo. Ayayay. Ou bay twòp dlo cheri. Hein? W ap pran kòmsi n ap pran pòz afè nou bon, n ap pran kòmsi w ap pran pòz afè nou bon, epi se bòpè k ap bat pitit nou. Hein? N ap pran pòz afè nou bon, se bòpè k ap tape pitit nou. Pitit nou ap dòmi bounda kole, timoun Shabba ap dòmi bounda kole, ou gen kòb konsa, achte yon kay pou timoun ou yo, chyen sal foli sou moun, vòlè dwòg. Oh bro ou son afè, ou fè m nève, m pa ka kenbe ankò. Lè w wè m, lè w wè m, lè w wè m kouri sou mwen, m rache tout dan nan djòl ou, dan w deja pouri deja. Men se m di nou sa mesye. Lion ap dòmi, pa teke grenn li non mesye. Mesye m di nou sa mesye, lion ap dòmi mesye, pa teke grenn lion an. M di nou sa mesye, e tout ti vis m jwe. M di nou sa mwen menm, e tout ti vis, m di nou sa mwen menm. Men tout ti vis m jwe. M pa, m tout ti vis mwen menm. M di nou sa klè. Jimmy Danger tout ti vis. N ap pran pòz afè w bon konsa, pitit ou ap dòmi kole bounda. Achte yon kay pou pitit ou. W ap pran pòz ou se gran nèg afè w bon, ap monte yon vye BM, bounda Claudia, yon vye Mercedes. Bounda Claudia pi chè ke Mercedes, ke Mercedes e Shabba wi. Bounda Claudia vann pi chè wi ke Mercedes Shabba. Ou gon vye rès Mercedes bounda tèt anba. Ou ap ranse nan figi moun gen foli tan w pase, tan w pase. Lè w t ap degaje, w te degaje nan biznis lan. Bagay konsa li ye fè tan w a kite tan Shabba. Tan w pase ou se ou granmoun. Ba lajenès fon kout. Tan w pase, tan nou pase mesye. Tan nou pase. Mwen nou k fache. Kòmsi mwen granmoun yo k fache lè m ap pale verite. E m nan bounda nou m di nou sa, nou pa ka, m pa ka, m p ap mouri menm jan ak Jovenel Moïse. E m di nou sa, e chema la pa ka ret konsa. Nou fout sal, nou sòt, nou granmoun, epi kounye a se nou k ap mennen toujou. Epi se nou k kenbe biznis la nan men nou toujou, e nou k ap mennen toujou. E mwen kwè k sa peyi a, m nan bounda nou kounye a. M nan bounda nou, m poko renmen mete jan pou li a la, m poko renmen. Mete m 7000 moun la. E ki dosye m pral rale la toujou la? Mete m 7000 moun la. Anse avè m la. M pa ka wè m ap dòmi, m ap dòmi, m ap panse, m ap dòmi, m gen lòt mizik m pral lage la. Wè sa peyi ap dòmi, kounye w ap gade, w ap gade ti ega k ap fè live, kòmsi pou moun ka tande yo. Hein? Ou son kokorat, epi w gen foli frekan.